Bonswa tout moun, jodi a nou nan nevyèm edisyon Festi Patat, nou twouve nou nan lokalite Balavout. Jodi a se premye mas, se kote nou menm n ap fè w viv tout sa ki gen a wè avèk aktivite sa k ap fèt nan Balavout. Anben, jodi a nou gen avè nou de mannyè, youn nan atis ki pase de prezantasyon nan vil la, youn nan gran atis sosyal, e yon nèg k ap fè sosyal depi byen dè tan, k ap chante yon seri de mizik a karaktè, e kote gen misye ki la nan Balavout avè nou. N ap di de mannyè bonswa, kòman sa ye? Yes, bonswa, m salye w big, m salye kameramann nan, m salye tout moun ki konstitiye, ki fè panèl sa yon gwo panèl. Donk, se yon plezi pou m fè ti bat bouch jodi a, man. Anben, jodi an la, nou pral fè yon ti bat bouch. De mannyè, jodi an la, ou nan Balavout, di nou non, e kisa k mennen w nan Balavout jodi an la? Donk, premyèman, Balavout, se lakay mwen, paske m soti di kote de Lafon. Donk, di Bakapouch, Balavout, m nan mitan yo, paske lè ou jwenn lokalite Lafon, donk li sitiye antre Bakapouch e Balavout. Donk, nenpòt aktivite kiltirèl oubyen nenpòt aktivite k ap fèt nan zòn nan, nan kominote a, m toujou, depi m gen tan, m toujou pase pou m bay sipò mwen jan m kapab. Ok, antanke yon nèg ki trè sosyal, jodi an la, ou nan Festi Patat, di nou avèk ki santiman ke ou twouve w nan Festi Patat jodi an la? Donk mwen, m toujou, chak fwa m nan jan de aktivite sa yo, m toujou santi m lakay mwen, m toujou santi m nan fyèf mwen, m toujou santi m nan ideyoloji m nan. Paske mwen menm, onètman, m se yon peyizan nan nanm mwen. Donk, atravè sa m ap pwone, atravè sa m ap ekri, tout moun toujou wè ke sa m ap di yo, se de bagay kòmsi fò ou kreyòl, fò ou lakay, kòmsi pou ou renmen yo. Donk, se sa k fè ke tout aktivite ki gen rapò avèk, ki bay aspè kreyòl, m ladann. Festi Patat se yon gwo, gwo, gwo festival. Poutèt kisa? Paske li, se, lè bagay la gwo, se pa kantite ki enpòtan, se kalite sa w ap vann nan. Donk, patat nou tout konnen se yon pwodui ke nou menm peyizan yo, nou fè, se pwodui agrikòl, se pwodui nasyonal. Donk, m panse ke li enpòtan tout atis oubyen moun ki tout bon vre ap batay pou peyi sa a avanse, yo ta sipoze ap apiye jan de aktivite sa yo. Ok, jodi an la, ou nan Festi Patat, n ap gade de mannyè ki fè deplasman, ki vin sipòte Festi Patat. E sa vle di yon pakèt bagay, paske de mannyè nou, de mannyè se yon ki trè sosyal. E tankou jan w sot di l la tou, sa, lè w nan aktivite sa, ou lakay ou, nan nanm ou, nan san w, e w ap fè swivi avèk sa ou menm ou konn ap pwone kòm mesaj. Anben, de mannyè, si ou ta gen yon mesaj, kòmsi, selon de mannyè, èske ou menm ou estime Festi Patat la, li nan dimansyon ke w ta renmen wè l la? Non, e sa ki toujou deranje nou, se ke chak fwa nou gen jan de aktivite sa yo, ou pa jwenn piblik la, oubyen ou pa jwenn popilasyon an anbrase l an kantite. Donk se youn nan bagay n ap sibi nan peyi a, paske yon atis tankou m tou, m sibi de sa, paske sa m ap pwone oubyen sa m ap vann kòm ideyoloji, ou pa jwenn popilasyon an anvayi m vrèman. Men se pa fòt yo, paske se sa oliga yo fè, se sa yo, moun yo, paske ou pa bay sa w pa genyen. Donk se an fonksyon de sa moun yo konsome plis nan zòrèy yo, nan sa y ap tande, nan sa yo wè, ki koz ke yo pati vè li menm. Men si chak enstitisyon oubyen radyo, televizyon, jodi an la, te di bon, chak pwodui ki gen y ap fè yon festival pou li, yo kore l, sponsò kore l, epi tout moun ki gen fokis, ki gen medya nan men yo, medya an liy, kore l, donk m panse jenès la t ap oblije ale vè li menm e konprann ke sa se lakay nou, sa se pou nou, fòk nou vann li. Donk, menm si moun yo pa vini an kantite, men m konnen tout moun ki la se de kalite de moun, paske ou p ap janm jwenn popilasyon an anvayi sa, paske tout sa ki popilè jodi nan peyi a, se de bagay k ap vann sa ki pa bon pou jenès la. Donk, men moun ki la yo, se yon plezi pou wè yon pakèt timoun la, yon pakèt granmoun, yon pakèt jèn tou, men moun sa yo se de moun ki konprann sa lekòl vle di e ki konprann kisa kreyòl vle di ki fè yo la. Jodi an la, e de mannyè, e ou di anpil bagay la, nan mwens ke kèlke minit, nan kèlke minit, ou di anpil bagay la, bagay ki gen pwa, e nou tout konnen se de mannyè ki la. E de mannyè, e nou p ap kenbe w twòp, men si w ta gen yon mesaj w ap lanse pou tout moun e ki ap gade nou la, e jodi an ki ap swiv aktivite sa ki se Festi Patat, e kisa l t ap ye? Monchè, tankou m toujou ap di l, tankou m toujou ap pwone l, m panse se retounen nan sous, nan sous nou. Ann fè yon bak. Ann konprann ke nou se Ayisyen, paske jodi a, ke w vle l ou pa, pa gen okenn kote nou fyè, pa gen okenn kote nou alèz pou nou santi ke nou ka bat lestomak nou. Sèlman sou ti bout tè sa. Donk, m panse ke se aranje nou, aranje nou pou nou tounen nan sous nou, pou nou bakòp sa k ap fèt lakay nou. Paske sinon, se nan akiltire, se nan gade moun yo k ap kenbe gwo zam. Zam sa yo pa zam pa nou. Zam pa nou se edikasyon, zam pa nou se tè a, zam pa nou se patat la, zam pa nou se manyòk la ki pèmèt aske nou jwenn timoun yo pou nou ba yo manje, pou moun yo ale lekòl e ki pou yon lòt peyi, rebwaze peyi a pou nou avanse. Donk m panse se zam pa nou pou nou kenbe, jete zam oliga yo, zam akiltirasyon yo pou nou avanse, m panse se sa l ye. E mèsi Demanyè, se te yon plezi pou n gen sou sa k ap di. E m ta swete wè w yon lòt fwa ankò. Mèsi big, pa gen pwoblèm. One love, tout moun ki t ap swiv.